Sa vle di epòk sa m ap di w la, se epòk bagay lontan, ane mil konbyen, 1900 wi. Se aprè m vin poze prezidan pou kandida. Lè m vin poze prezidan pou kandida kounye a, m vin kite foutbòl la. Ok, ok. Kounye a m vin prezidan. Kounye a si m ta pase la, m te ka mete yon 5 dola sou ou. Yon 25 goud. Ou pa ka vann 900, prezidan. 5 dola? Ou pa gen vyann. Kijan 5 dola? 5 dola sou 12 goud lan, 25 goud sou 12 goud. Fè l 10. Fè l rive 10. Wè pri n ap fè, se pri n ap fè. Nòmalman ou wè machandiz lan ho pri a. Ala derespektan Daloulou, Daloulou di l ap achte pou 65. Fè 72 ou de derespektan. Daloulou, antouka, premye stòk mayo pral soti, èske w ap achte? Wi, nenpòt 2 douzèn. Nenpòt 2 douzèn w ap achte pou w revann? Pou m revann. Tou di sa anba live la pou moun yo achte. Wi guys, nou wè stil mayo sa k sou mwen an, sa se nouvo brand mwen. My new brand, my new brand in Ghana out. Di l pral soti. Pou sa k pale anglè. Paske gen anpil moun ki pale anglè anba live mwen. Ok, donk, men Daloulou, kouman w fè rele Daloulou? Nan Daloulou, m rele ya prezidan. Depi ya prezidan m ye, non m chanje. E pa pitit ayisyen w ye, ayisyen ki ta pral rele timoun Daloulou. Granmoun yo m konnen se gwo bout non yo bay timoun. Kote nou jwenn bèl ti non sa yo sou TikTok la? Nou konpoze yo, sa granmoun yo ba nou an pa bon, nou bay pa nou. Voye Altagras li rele wi. M pa rele Altagras non. M rele Daan, m bay tèt mwen rele Daloulou. Woy bon ti non, bèl ti non, sa w panse? Daan nan m pa kwè la non. Mwen lè de granmoun yo ban nou non nou pa vle ret avè l. Daan. Sa vle di kòman m rele madan kolo? Ah ben, m konnen nou gen pil non dwòl. Men sou TikTok la, lè m monte m wè se Dayou, Natou. Femme courageuse. Femme courageuse. E la courageuse, ki jan ankò yo rele? Mami. Wouyy, prezidan. Prezidan. M ap tande w wi Daloulou. Kote w soti nan Ayiti a? Kote m sot nan Ayiti a? Wi. M soti prèske tankou nan mitan Ayiti a. M gen lòt patnè m ki soti jis sou tèt Ayiti. Se sa k soti anba. Se sa k soti arebò Ayiti a. Wouyy. Kounye a la finalman la w reponn mwen. Ou pa vle repons la, w ap bay tèt ou yon repons. Daloulou vin, Daloulou sanble fin manje. Daloulou kote w ap viv? M nan mitan Amerika. An Daloulou se moun Amerika, li fin manje. Se sa k fè l vin fè m pale anpil. An ou se moun Amerika ou vin fè m pale anpil. Manje Daloulou fin manje. Konsa m te ye tou wi, depi w wè m fin manje, m al pete diskisyon avè patnè m yo deyò. W al fè zen. Prezidan, m renmen gad videyo w anpil wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M renmen gade w tou wi. Pouki w konn gade m sa? Oh! M konfonn ou. Pa gen pwoblèm non Dalou. M kontan tande w, m te kontan wè w wi. Prezidan, mwen menm tou wi, mèsi paske w te pran m nan live ou an. Ok. Ay nouvo jagon wi anglè a. Ou mande m pouki m rele prezidan 5. Ou pa ka met pawòl nan bouch m. Mande m poukisa m rele prezidan, m di w poukisa m rele prezidan. Èske m pa montre w klèman? Èske klèman m pa montre w poukisa m rele prezidan 5? Wi, ou montre m. Bon bagay. Yo di fè l kanpe. Non guys, li pa gen anba sou li. Kòman m kanpe a? Pa okipe yo, prezidan. Se sa m ap di w. Ou wè m gentan reponn. Ou wè m gentan di w ou pa gen anba sou ou. Ou gen anba vre? Exactement. Hein? Ou gen rad anba sou ou vre? Non. Vòlè a di non vre. Vòlè. Vòlò. Ou vòlè. Ebyen ok Daloulou cheri, m te kontan wè w wi. M te kontan wè w tou cheri doudou. Bon bagay cheri. Ok, enjoy your night. Thank you, you too. Ok, ok, have a good night. Yeah, have a good night, bye bye. Have a wonderful. 11h36. A di, m eksplike moun nan, m di w aprè 1 kisa w jwenn? Ou di m 2. Good English. Yes, Corey chéri. M di w aprè 2 kisa w jwenn? Ou jwenn 3. Aprè 3 sa w jwenn? Ou jwenn 4. Aprè 4 ou jwenn 5. M eksplike w klèman ou di m ou pa konprann. M fè l kontwole l sou 5 dwèt li wi. Le pouce, l'index, melajè e le jamè be mejè. Le pouce, l'index, melajè. Melajè. Melajè, le jamè. Jamè. Jamè nan vi m pa. Paske gen bagay nan vi m jamè m pa fè. Je malè. Kijan je malè a? E melanje. Lanilè. E le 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 le. Menm sa nou pa konnen nou menm.